Pèp ayisyen, m ap salye nou e m ap prezante nou respè mwen. An prensip, m ap mande nou kouman nou ye. Mèzalò, mwen konnen trè byen ke nou pa anfòm, menm lè n ap aji tankou si nou anfòm. Si yo te kreye yon diksyonè pwoblèm, ou t ap jwenn foto Ayiti akote chak mo ki lan diksyonè sa a. Nou gen pwoblèm vre. Men se pa nou menm ki pi move pèp sou tè sa a pou nou ta rete konsa epi nou vin koleksyone tout kalite vye pwoblèm ki egziste lan monn sa a. Pou nou pa rantre lan twòp detay, oligak eksteryè, oligak enteryè ak politisyen nou yo mete ansanm pou divize nou, gaye nou, epapiye nou e febli nou kòm yon nasyon o maksimòm pou retire yon mo lan bouch nou. Yo toujou ap fè nou konprann ke mo wi a se yon mo pozitif e mo non an li negatif. Men se lekontrè. Mo non an se mo ki pi pozitif ki te ka egziste. Sèl moun ou ka fè konfyans sou tè a, se yon fanm oubyen yon gason ki konn di non. Si Desalin pa t konnen pou li te di blan franse non, se lan Fòdejou li t ap mouri anba fredi menm jan avèk Tousen Louvèti. E jouk kounye a, pa t ap gen yon nwa ki pa t ap travay sou plantasyon yon blan kòm yon esklav san dwa, san chwa e san dinyite sou planèt sa a. Si nou reyisi aboli esklavaj sou planèt sa a, se gras a Desalin ki te di non, e gras a tout nèg vanyan e fanm danble ki te avè l yo ki te repete menm mo a, non. Alò m ap eksplike nou ke mo rach la se yon akwonim ki vle di la réaffirmation de la souveraineté haïtienne. Nou ekri li an franse paske se yon mesaj nou voye pou entènasyonal yo ke a konplo sa a y ap kwit sou do nou an, nou di non. Gen moun ki konprann ke chanje sistèm vle di annik kòmanse touye moun pasi pala e detwi tou sa yon peyi genyen kòm patrimwàn. Men nou menm, nou deklare ke se ak plim avèk papye pou desine on nouvo sistèm pou ranplase on ansyen sistèm ki fin detwi yon pèp. Nou menm lan rach, se sa nou fè. Nou menm nou lisid e nou konsyan ke dènye fòs lan lanfè a gen pou li deplwaye pou diskredite nou e avili nou, paske sa n ap pwopoze a pa lan enterè moun yo k ap jwi e benefisye de destriksyon pèp nou an avèk peyi nou an. San nou pa antre nan detay jodi a, sistèm nou envante a rele sipèdemokrasi. Pi devan, lè kiryozite nou va soulve sifizamman, n a eksplike nou ki kote e kouman pou nou jwenn detay sou sipèdemokrasi a. Pou lemoman, n ap kòmanse pa eksplike nou kijan chanèl YouTube Rach la Solution an fonksyone. Nou konnen ke pèp nou an poliglòt e nou pa fouti konnen ki lang ki pi fasil pou chak grenn Ayisyen ki ta tonbe sou youn de videyo nou yo. Alò, nou kreye plizyè kategori. Nou kreye plizyè kategori pou sèten sijè, pou devlope imanite lan kè pèp nou an. Nou chwazi yon lang pami lang ke Ayisyen pale e konprann yo, pou chak kategori. Nou gen yon premye kategori de videyo nou pibliye an franse pou lajenès e enpòtans edikasyon yo. Nou gen yon dezyèm kategori videyo nou fè pou ede moun amonize imanite yo, spirityalite yo avèk inivè a e lanati, kèlkeswa moun nan. Li te mèt ayisyen, li te mèt etranje, li ka benefisye de enfòmasyon sa yo. Nou gen yon twazyèm kategori ki pral sòti pou ede moun konprann rach ak plis detay. Premye kategori a rele dezedikasyon e reyedikasyon. Dezyèm kategori a rele Alternate Angles of Superdimensional Analysis. Twazyèm kategori a, ke nou pral kòmanse byento, ap rele paj filozofik rach yo. Pi devan, nou ka entwodui lòt kalite kategori. Men pou le moman, n ap kòmanse avèk kategori sa yo. Nou remèsye nou pou tan nou. Nou mande nou renmen, abòne, kòmante e pataje videyo nou yo. Nou mande pou Sentespri a pwoteje nou e beni nou. M ap di nou mèsi ankò, pran swen de tèt nou.